Sa k bon, man? Ou konnen, man. Kijan fanmi yo ye, man? Chè, tout moun trè byen, man. Ah, kijan pè a ye, man? Pè a poze, man. Ah, ok. Sèlman krèy n ap fè nan kay la. Oh, gen kè w gate pè a, man. Yo. Wi, man. Se zanmi m ou ye, si m gen yon bagay fò m di w li, man. Paske nou nan menm baz, man. Sa k gen menm, fresh ou fini, man? Fini, man. Ah, sa m konnen, m konn fresh ou p ap fini. Yo, m rad jis pou lè m fin bay, papa. E vre, m mouri, m antere, rad ap rete. Ok, pale non, m ap tande. Èske w konn ti fanm rele Claudette la, man? M konn manzè, man. Ti fanm tèt mare a. Yo, toujou sa pandan m poste a devan, man. Manzè ap pase. M al pale a manzè. M di fanm nan konsa, man, m renmen l. M ap ba l tout sa l bezwen. M ap ba l kabrit, kodenn. Manzè voye m anlè, papa. Bòs mwen, konsa w di l? Sa pou m te di l? Ah, monchè, man, e pa konsa yo koze non, man. Bon, sa pou m te di l, man? Monchè, ou ta bay fanm nan gran may, man. Ah. E pa tout fanm ki renmen lanmou avèk enterè non, man. Yo. E sa w te gen pou di m? Ah, monchè, e bagay mawozo w ap fè, bòs mwen. M p ap janm ka avè w nan sans sa, man. Yo, se pa zanmi m ye, papa. Pa vin nan figi w, papa. Ah, nan diskisyon avè w non, man. Mawozo w ye, monchè. Antouka, man, m kite w la pou kò w, frè m. Ah, enben, w te mèt ale, frè. Sa e bagay mawozo w ap regle, monchè. Se a bwase an leve mesye l ale, bwase an genlè fache mesye. Bwase an e bagay mawozo l ap fè menn, l ap koze avèk yon fanm, l ap di oh l ap ba l tè, l ap ba l kabrit. Li dwe bezwen yon moun ki pou gade l wi. Se jan m konnen m tripotay, se mwen menm wi. Sou tèt mwen m fè tripotay, m pi rèd ke 3 de pou bòs lan vin ban m nouvèl sa. Ah pa al pote l nan baz, al lage sa. Kèt mesye! E maten m pa manje non. Granmoun nan pati pa gen anyen pou mwen. Gad yon lavi mesye! Gen lontan m pa wè nèg yo nan baz wi. Kilè fò m fon rive. Talè a m la avè ni, kounye a nan jwenn sa k gen. Nou te wè l nan telefòn. Nou pa te pale avè l. Wè. Li swag. Ou konnen, ou konnen. Bòs mwen monchè k ap gen nan mikwo. Kilè menm? Avan yè. Sa bon, sa bon. Sa bon wi. Ba nèg la, depi l mande l ba li wi mesye. Mesye, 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 mesye. Ay di sa blan, sa blan, sa blan. Pawòl li a blan. Sèvitè. Li pa pale tèlman blan, anglè l pale. Pa la tout non baz. Pa la tout. Ouvè kò, ou mèt ouvè kò, ouvè kò. Sa gen menm kalòt, tripotay monte fini. Oh, pawòl, ouvè ti valiz koke nan kou fè pawòl ki ladan l wi. Konsa pou nou avize, depi l konn ou bay 101 moun ki konnen. Ou menm depi ou konnen l w ap fè 101 moun konnen l ankò. Epi ba nou pawòl la non. Lage, lage, lage. Sa konik ye la mesye? Bòs mwen k fè m fache wi mesye. Sa bòs la fè w, li pwomèt ou kòb li pa ba ou. E pa sa monchè. Se bòs mwen tèlman mawozo mesye. Kòman sa? Bòs mwen di m gon bagay ki rive l avan yè avèk Dave menm. Bòs lan kanni parèt sou fanm nan, bòs lan di bonjou. Oh! Bonjou. Ou konnen m renmen w. Oh! Konsa, sa pa anyen la, li di oh m gen tè wi. Oh! M gen kabrit. M gen bèf. Oh! Oh, sa w panse si n ta ansanm? Eh, Zakati. Mesye, mesye. A manman li t ap pale a oubyen? Eh, Zakati. Bòs la k eksplike w li menm? Wi, bòs la k eksplike m wi frè. Mesye, talè, mesye, jan m ap gad la bay. Genlè bòs la se pa yon gwo kout li ka Gen bagay. Pa kwè misye mawozo konsa non men. Si te bezwen moun al pran al fè bagay sa pou li ta pran Mike. Li ta pran w. Pran. Ou janm wè m nan fè ti Mesye, tou dèyè tou mesye, e nouvèl la m te pot ban nou. Lage pye w nan frè. Lage, lage men. Bòs yo vin jwenn mwen la l ka ban m kou mesye. Epi pa anpil nan mete sa la. Kenbe pa bon nan, pa anpil. Yo, epi tou frè m. Tèlman fache jou sa frè. Si m gen zam m tire ti chèlbè sou plas. Sa misye kouri sa menm. Ah, gad fanm. Ah, misye mawozo vre monchè. Epi ta pral koze a fanm nan mesye. Bòs mwen ta pral jire a. Ey, ey, banm di nou bagay, banm di nou bagay. On chèk an nò wi. Sa di nou bagay. Pase nan sa. Ah wi. Sa misye ap fè la? Ebyen ba nèg la pase mesye. Bòs la, kòman antrepriz la ye menm bòs la? Trè byen. Bòs la, ou konnen ba. Sa k rive nan baz isi? Koze bòs la. Bon lage nou ap mande sa k rive nou. Nou pa janm Non, se pa lage nou mesye. E kòd la k long. Pa gen pwoblèm. Ay, Kanèl? Non, se fwa sa. Non monchè, bon e li. Ey, mesye nou k ta sipoze sèvi bòs la, eh. Ah, kite bòs la. Oh, pa fè m sa non. E pitit bòs la. Pitit bòs la. Ale, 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 fè rapid non mesye. Misye tèlman renmen bòs la men. Kot bouch ou, kot bouch ou. Bòs la fèt atansyon pou pa tonbe sou bòs la, e papa. Non. Misye tèlman renmen. Oh. Oh, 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 Antre nan bèl, oh, bèl blòdè. Maten mesye m poko manje non, m pa ka bwè gwòg la non. Remèt bagay la non. Konnen nèg pa gen tan non frè m. Ah, oh, oh, lekòl la kenbe w serye konsa, eh? Ah wi frè. Ah, ou konnen frè. E kòman mòde a ye? Li kle lavi an, frè. Mesye sa k regle menm? M pa janm wè nou mesye. Mesye, mesye, n ap bwè. Bon pa nan baz pou ta wè nou menm. Mezanmi. Mesye, n ap bwè nou epi n pa janm remèsye bòs la. Wi, n ap bwè nou remèsye. Bòs la k jere sa? Wi, bòs la vin avè l pou nou, baz. Bòs la bon, bòs la bon. Depi nan antrepriz li al vin avè l. Defwa bòs la fòkè tou, mesye. Bòs la sot fè menm 2 mwa n pa wè l menm. E pa manti vre non. E m panse bòs la te vwayaje mwen. Bon, talè m tande nèg sa yo di yo ta bòs yo t al nan pwogram. Menm ki pa m pa janm wè l, bon konnen m pa pral lakay bòs la. Nèg sa yo pral nan pwogram, bòs la pa janm di moun sa non. Yo, m pa janm wè w menm. Oh shit, mesye. Sa ou limen? Sa ou fè de dwa de. Sa se maya mesye, m vle wè fil li. Fanm m ap mouri pou li a. Swa baz, lage nou, lage. Fè bòs la ou tande papa. Oh, demwazèl tèt mare a, silteplè, fè yon ti tann. Salut bèl demwazèl. Salut jeune homme. Kòman? Mwen trè byen. Eskize m dèske m pran kou. Depi lè w ap vini, m vrèman atire. M vrèman atire w? Wi. Kòman sa? Jis avan nou kòmanse, m ap kòmanse fè plezi. Ou fenk wè m epi tou gentan ap mande m non m. Paske m ta vrèman renmen konn non w. Ou ta renmen konn non m? Wi. Poukisa? Tanpri, fè m kado non w. M pa ka di non m jenòm. Tanpri, menm pou yon sèl fwa, fè m kado non w. Non pa m se Claudette. Anchante Claudette. Anchante Kerby. Oh, m p ap ba w manti, ou vrèman atire m. M vrèman atire w. Ou rekonèt mwen? Sa ka rive m poko rekonèt ou, men yon jou kanmenm m ap fini pa rekonèt ou. Yon jou kanmenm w ap fini pa rekonèt mwen. Mwen konn pye sal sa m wè la, sa m wè la. Mwen menm kwè l gen lajan menm. Ou pa tou deja wè sa? Bwè l kanpe pou l pran pawòl nan men l. A men dam pa kouri di sa. Li jis chita kanpe ap pale a moun nan sa pa vle di. E pa fòt ou non boo. A men dam. Ou toujou ap pran pou Claudette. E pa pran m ap pran pou li non Terry. Li jis li ka kanpe ap pale avè l. Ok men ok. Èske m vrèman gen yon lanmou ki ap degaje nan kè m? Oh waw! Ou pa rekonèt mwen ou gentan pa gon lanmou vrèman ap degaje pou mwen. Kòman sa? M pa konprann. M panse lanmou pa m nan otomatik. Lanmou pa w la kijan? Li otomatik. Otomatik? M pa konprann sa w ap di a. Silteplè, ou ka fè m kado nimewo w? Nimewo m menm? Wi. Alò wè vye bagay sal sa, ou pa wè non l ap sal, baz li ap Mwen w ap plis apiye sou bò Claudette olye w apiye sou nou. E lajan m di l ranmase met nan baz la. Alò ti chèlbè t ap pale avè l li pa t fè tan sa kanpe. Kisa? Èske m ta renmen konvèzasyon an kontinye? Oh oh. E si m pa ta damou w ap tande? M pa ta renmen ba w nimewo m. Tanpri, fè m kado nimewo w. Mwen p ap kapab. Tanpri, fè m kado. Bon, m pèsiste menm. Ou menm ou pa bezwen di anyen lè w mèt silans ou menm e menm moun a Claudette ou ye. Pou Claudette kanpe devan bagay sal sa l ap pale. Si yo te konn pran nèg a de yo t ap pran l pou a Claudette. M pa gen anyen sou mwen pou m make nimewo m. Mwen ba w telefòn nan. Mèsi. Dakò. Enben, m ap rele w. Dakò. Yon lòt fwa. Bye. Ann tann li tou. Ou pa bezwen di kite l fini non epi ou pral. Epi ou pral tann li fini. Medam, pa n gen nou byen move konsa. M pa move non. Ou mèt silans. Se sa m renmen fè la. Ou pa ka di pa bon non. Kolòn, kolòn. Mwen fanm nan final ou fon bon ti tan kanpe la. Ah monchè, m pa ka pa gad fanm nan non mesye. Gen bagay nèg pa fè nan street. Ah monchè, fè ti pale bagay chanje. Tande, tande, banm non fanm nan. Pran nimewo, ode enterè. E pa fanm ou t ap pale de li talè a? Wè. Mesye, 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 nou pa ka di Kerby pran nimewo. Kèk 6 chif yo ba li. E pa 6 chif non, genlè sa vre. Moutre nou, moutre nou, moutre nou. Ban mwen. Shit. Gade pou wè baz. Wè. Kòman l rele? Claudette. Ah. Se sa wi. Mesye. Ah nou mèt ale avè l, nou mèt ale avè l. Bòs mwen. Bòs mwen. Bòs la, bòs la, bòs la, talè, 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 bòs la. Sa w gen la menm? Ou konnen m fin bwè ti bagay sa, m santi anndan vant mwen pa ase, pa gen anyen nan lakay ou a. Pase lakay la. Oh, bòs la, tiens le verre dans mon ventre. Oh, bòs la, ou kote ou pral la? Ou pral dèyè anba la. Pral dèyè anba ki ba. Bòs la, m ap vin pran li, bòs la. Talè, kite gen ti tan pou yo. Mwen menm tou cheri, ou konnen m renmen w anpil cheri. Apre sa, kòman matant ou ye? Ah, matant mwen anfòm, li la, ou konnen. Li la. Kouzin mwen trè byen wi. Ba, e ou menm manmi ou anfòm? Wi, m anfòm wi cheri. Ah, ok. Apre sa, aktivite w yo cheri? Ah, ou konnen nou la n ap gade. Konn sa cheri. Se ki? Limena yo. Poukisa se mwen ki toujou ap chèche yon jan pou n ret damou? Èske se paske mwen toujou. Oh, medam, antre nou. Hey. Oh oh. Kòman w ye? Claudette. Claudette ap limen. Ap limen. Hey. Kòman w ye, pitit? Depi w wè sa, bon moun sou kè. Kòman nou ye menm? E pou mi n ap, ah, ou konnen n ap limen, n ap bay dlo. M konn sa, m konnen nou p ap chanje nou menm. Bay, sa k rele chanje? M konn sa. Bay zoklo. Chita la. Anpala, m gen zen pou nou. Wi. Oh, ban nou zen pitit, ban nou zen. Sa nou gen msye konsa? Kòman nou ye menm? Nou byen, pitit, byen. Ban m zen an pitit, ban mwen l. Mwen menm tou m te anvi tande l. Anpala de sa, avan w ban m zen an, pa di m se de sa ki t ap kanpe w nan wout t ap pran pawòl nan men n nan non. Ou konn kiyès, tire yon ti pyès sal la. Ah, kite l pale, kite l pale, ban m zen pitit, ban m zen. Wi medam, nou pa sonje jou lè nou t ap flannen epi tou nou te pase bò ti baz lan. Nou sonje? Lè jenòm nan te rele m nan. Li te mande m nimewo, m te ba l nimewo m epi li ekri m bagay. M vin reponn li. Hehe! Nimewo m menm. E pa ti gason e figi lwa di e pen rale. E pen mal rale sou tab mache anba. Ti pye sal la m te la. Ki pye sal sa? Ti nèg mayo l plen tou, pye l sal, figi lwa di e pen mal rale sou tab mache anba. Ti gason an gon fòm je ne sais pas. Lajan l pa genyen ki fè w pa avè l. Oh men menm li t ap ye wi. M konn sa. Si w te gen lajan, panse w t ap ka pase nan pye l. Machin nou t ap fonse sou li. Menm mwen nou pa t ap kite al pale ansanm avè l. E mwen t ap rele tou. Wi, ou wè figi nou. Oh, sa wè figi m genyen, gade m byen. Sa figi m genyen. M sanble ak lajan. M pa okipe nou. M pa okipe. M sanble ak lajan, sa wè. An sa vle di, n ap pran pil nèg nou deyò a k ap ba nou kòb, n ap kale tèt yo, n pa menm renmen nèg yo, menm pou m fè menm jan avè nou, m p ap ka fè menm travay avè nou. A m ba nou fè mwen lè kòb yo voye nou fre a. Ah medam nou pa dwe di sa, moun nan pran moun li vle, nou pa dwe di sa medam, nou pa ka, nou ka fè tèt li wi. E pa tèt li m ap fè la? E pa konsa pou di te ri, e pa konsa. Lè l pran, ki jan pou l pran moun li vle a? Moun a lajan pou l pran, l ap fè baz la raz. Kòman moun a lajan an te ri? Kòm pa ka Baz la pa gen dwa depaman tou. Non. Ok, se vre li. Se moun nan fè chwa l vle wi. Se vre li pa gen lajan, li pa gen bèl kay, li pa gen machin pou le moman la. Men li banm love la a 100 pou 100. Epi m renmen nèg mwen. Sa nèg di w love? Ki baay love sa? Pa bezwen manje love. Ou bezwen achte yon grenn kilòt love. Menm mouri w mouri. mouri m gen presyon w ap mouri a love sa, love sa k ap antere w. Depi tan sa k te konn ban m kilòt, ki te konn ban m manje. Matant ou men imedyatman l konnen w gen nonm, l ap mete w deyò. Wi, talè medam, ban m esplike nou yon bagay. Tankou la mwen menm, tankou mwen menm m ta gen, m gen Masola Fokon, m gen Gazman, Jean Hérold. Kounya la pou m kite youn ki gen lajan ale, paske m gen yo. Talè, yon ti mamit diri tèt nèg. Yo pa bay 5 goud pwawo ni 10 goud pwawo. E sa yo ba w pou 15 goud lan, 20 goud lan, m gen enpresyon menm sòs la l p ap ka fè apre diri an. E m gen inivèsite m pou m peye ki trè chè. A vle di pou m gen yon sèl nèg, pou m gen 2 nèg, oh hehe. E ou menm pitit kote w kite Jean Hérold menm k ap simaye lajan? W ap swiv? Tankou ou menm Claudette, ban m poze w yon kesyon. M ap tann ou wi Spenlove. Tankou tout, ak manman w ap viv oswa ak papa w? Ak matant ou? Ak matant mwen m ap viv. Ak matant ou? Wi. Dayè tout sa m tande medam sa, medam yo ap di la, ou pa janm pran konsyans. Kòman m pa janm pran konsyans lan? Sa vle di pou m fè menm jan avè yo? Sa nèg a lajan. Kisa w wè nan ti gason sa m wè la? Kisa w fè relasyon je pete klere sa? Ki relasyon je pete klere m fè? Pou m fè menm jan avè nou? Nou menm n ap pran lajan nan men gason, nou pa menm renmen nèg yo menm. Menm si sa e kale n ap kale tèt nou pa wè, pa wè. M pa ka kale tèt mwen. Si m pa t renmen nou, si m pa t renmen fanm tèt li, m pa t ap janm pran lajan nan men nou. Mwen menm m gon masola fokon. M tèlman renmen nèg sa, li gen lajan, li bo gason, li gen frèch, ooh pitit, el konn bay love, pandan nou ap di nou bezwen nèg a love. Kote w kite Gazman? M pap chache yon lanmou a enterè. Dayè m renmen nèg mwen. Tout sa n ap di m yo la m pa bezwen tande yo. Bon medam, nou pa, li pa ka fè menm jan avè nou men li ka ap soufri ak pasyans sa k pou di w li ka pa deside sal kò l pou mizè oh. Sa w di la ou menm? Medam, m pa okipe m. Mwen masola nan pòch mwen. Lakranp, lakranp nan pòch mwen. Ti doudou nan pòch mwen. Si w vle, ou ka pran ti chèlbè. Ti chèlbè depi l vini l ap m ap pran li. Pitit pou m ale tande. Ou gentan ale, Lakranp bezwen m, lakranp bezwen m. Dyaspora bezwen m pitit. Ok, M al nan. Antouka Claudette, m swete w M ap fè pisin pita wi. Pa okipe medam yo non. Wi, wi. M ap fè pisin pita. Wi, ok. Sa medam sa yo ap di m la? Kounye a pou m swiv sa y ap fè, pou m fè tout tenten y ap fè a. Claudette. Oh, Tracy, epa w te la? Wi, m te la wi, pitit. M ba w depi talè. M pa sou m te la. Ou t ap dòmi? Non, m pa t ap dòmi non. Ah, ok. Kounye a, m konn tout sa k ap pase. Sa k ap pase? E sa k fè m wè w kòmanse pran level la, pa vre? Kijan m ap pran level la? Ou kòmanse rantre nan ran limena. Kijan m antre nan ran limena? E mwen k fè w pa antre nan ran limena? Kounye a m tande w gen mennaj, pa vre? Ou pa t vle pou m te gen mennaj? Fè youn pou mwen tou non. Bon, sou eta m te wè w, m wè w gen mennaj. Ou ka fè youn pou mwen tou. Oh, mwen k pou fè youn pou ou, ou pa nan eta w ye a ou menm? Ki eta w wè m? M pa konnen non. Hey! Gad yon boureti w al pran piti. Boureti a t ap itil ou. Li pa t ap itil mwen. M ap bay manman m nouvèl la pou ou tande, m ap bay W ap bay manman m nouvèl la pou M ta pa. Kisa?